Bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl mwen an. Jan n ap gade nan imaj lan la, ti gason sa nou wè ki kouche atè a, li rele Guillou Samyòm, l ap viv Abuja. Nou kapab wè l ap jwe ansanm avèk yon koulèv, yo fè nou konnen ke depi avèk li genyen 5 an depi ke l ap gade koulèv lan. Ok, l ap gade koulèv lan, li dòmi nan kay li ansanm avèk li, yo pa gen pwoblèm, paran l kite l ansanm avè l. Hoo, mwen janm pè koulèv, mwen menm mwen di konsa ke kòman mwen ta fè? Mwen ta renmen nou ekri nan kòmantè a pou nou ta di m, èske nou ta gen yon timoun nou, nou ta wè ki leve e li ta chwazi se yon koulèv pou l gade e gade gwòsè koulèv la ye, èske nou t ap aksepte l gade l, èske nou pa t ap pè pou li ta fè l mal? Koulèv lan vrèman vin gwo, li vrèman vin long e li jwe avè l jan l vle, li dòmi ansanm avè l, li pa janm fè l anyen. Li di, yo di jan ke nenpòt moun ka gade chyen, chat, konsa tou yon moun kapab gade koulèv. O Jezi, sa se li menm lè ke li te pi piti, li t ap gade koulèv lan. Ok, se la m ap kite nou, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la si w poko fè sa, kite yon kòmantè pou mwen.